Bonjou tout moun, bonswa. Se yon privilèj pou mwen fè yon ti pale avèk nou aswè a, jan m te pwomèt li yè. Mwen te wè reyaksyon yo, donk mwen sèten ke anpil nan nou te egalman t ap tann sa. Kite mwen remèsye, paske se youn nan objektif ti konvèsasyon sa a jodi a. Kite mwen remèsye tout zanmi entènot ke anpil nan yo mwen pa konnen ki pote on sipò enkondisyonèl nan batay ke m ap mennen pou une Haïti à la dimension de son histoire e on batay pou jistis an favè Jovenel, pou Ayiti, pou alye l ek pou fanmi li. Mes chers amis, frères et sœurs de la diaspora, merci. Mes compatriotes vivant en Haïti, merci pou sipò enkondisyonèl ke nou pote ban mwen. Mes collaborateurs, collaboratrices du ministère des Affaires étrangères, on gwo mèsi, paske orevwa la, se te yon gwo sipriz li te ye pou mwen. Mèsi. Mèsi egalman aux anciens collaborateurs, anciennes collaboratrices de la primature, pandan ti kout tan, 3 mwa ke m te pase nan tèt primati. Kolaborasyon yo te sensè, yo te franch, nan menm dimansyon kolaborasyon nan ministè afè etranjè. Mèsi pou salitasyon spesyal sa a pou nou te di m orevwa. Jodi a, m ap pran ti tan sa a pou m pale ak nou, pou m di nou, non sèlman mwen wè ke nou konprann sans batay la, men pou m eksplike nou istorik an kèlke mo bien sûr, de konba sa a. Tou jèn a linivèsite, kòm lidè de mouvman estidyanten, m te kòmanse pran responsablite m. Mwen kite Ayiti, m al fè on metriz e on doktora, touswit mwen angaje m nan la rechèch inivèsitè aktiv pou konprann Ayiti e evantyèlman pou sèvi. Mwen ansenye nan inivèsite Ozetazini, apre m fin fè doktora m, mwen ansenye nan yon inivèsite tankou Fordham University. Mwen ansenye nan CUNY, the CUNY system ke tout moun konnen l, City University of New York, men patikilyèman yon inivèsite tankou Lehman College. Mwen ansenye kòm pwofesè a tan plen nan Long Island University e dènyè eksperyans mwen kòm pwofesè a linivèsite se te nan UConn, University of Connecticut. E se la m pral volontèman lèse linivèsite, lansèyman pou m reponn a lapèl pou m al sèvi Ayiti kòm anbasadè dabò agreye ann Ajantin, men efektivman kòm chaje dafè ann Espay. E ann Espay, l'Université d'État d'Haïti peut témoigner de travay ke mwen te reyalize nan matyè nan domèn alò kowoperasyon inivèsitè, pèmèt ke dè etidyan ayisyen al etidye ann Espay, pèmèt ke genyen yon kolaborasyon, m ta kapab di yon kowoperasyon inivèsitè ki te trè aktiv. E se la a, ann Espay, mwen pral atire atansyon Prezidan Repiblik la ki, yon bon maten, m'a appelé pou mwen vin al sèvi Ayiti. Ce que j'ai accepté volontiers. Al sèvi kòm minis dè Zafè Etranjè. Arrivé à la tête de la chancellerie haïtienne, à partir de enstriksyon prezidan an, j'ai décidé de travailler à la modernisation de la diplomatie haïtienne. mwen koumanse travay a rajeni dabò sèt diplomasi, san antre nan yon konfli entèjenerasyonèl, men c'était un fait. E diplomasi a te chita sur la croyance dans la jeunesse comme salut pour Haïti. E se efektivman nan sans sa a, nou pèmèt à de jeunes cadres du ministère, mais particulièrement dans les services centraux de laisser Haïti, sètadi ke yo transfere des services centraux pou y al sèvi peyi a ailleurs, dans les services externes. Yo au nombre d'environ 40. C'est un événement inédit dans les annales de la diplomatie haïtienne que un nombre si significatif de jeunes cadres kite ministè a pou y ale nan diplomasi a aletranje, ailleurs, à l'étranger, pou y al sèvi dans les services externes. Ils n'ont pas été parrainés par un quelconque politicien, un sénateur, un député. Yo te chwazi sou yon baz konkou méritwa ki pèmèt ke sou plizyè lòt, se yo ki chwazi. Ce que je veux dire à ces jeunes qui me regardent maintenant, soyez fiers de vous-mêmes. Parce que tout simplement, vous n'avez pas été parrainés par un député, un sénateur, un politicien quelconque. Vous avez combattu le bon combat. Vous avez été choisi sur une base méritocratique ou méritoire. Vous n'avez de redevance envers personne. Soyez fiers et je suis fier de vous, chers cadres du ministère des Affaires étrangères, qui sont présentement dans les services externes. E temwanyaj yo rive jwenn mwen. Chèf de pòs yo, chèf misyon yo, yo fè anpil elòj de kapasite nou. E sa fè m fyè, piske mwen pèmèt ke e kolaboratè nan ministè la avè mwen pèmèt ke nou reyalize eksplwa sa a ki rete make a jamè nan istwa diplomasi ayisyèn nan. Yon lòt aspè enpòtan nan modènizasyon diplomasi ayisyèn nan, c'était une diplomatie d'action axée sur la défense des intérêts supérieurs de la nation et également le respect d'Haïti sur la scène internationale. Evidaman, nou konnen men pozisyon piblik chak fwa ke genyen de zanmi Ayiti ki gen yon rega kondesandan sou Ayisyen e sou peyi a. Donk angajman m nan diplomasi a, angajman m pou le respect, par exemple, du mandat constitutionnel de yon prezidan, tout moun te konnen l kouman m t ap batay. Prezidan Repiblik la, pandan ke m minis afè etranjè, fè apèl ak mwen pou m konble yon vid. Étant donné que le PM d'alors a démissionné pour convenance personnelle, prezidan rele m pou mwen akonpanye l, pou m vin premye minis ad interim. Ce que encore j'ai accepté volontiers. Pandan 3 mwa, bò kote prezidan an, mwen te rete soude e konprann sans konba l yo. E nou te bay tèt nou misyon, men patikilyèman pou m akonpanye l pou l jwenn yon premye minis definitif ki pral asire l pou l fòme yon gouvèneman d'inyon nasyonal. Efektivman, au début du mois de juillet, le président de la République a fait choix d'un premier ministre. Malheureusement, quelques heures après, le président est assassiné. Comme Premier ministre en fonction, mwen egzèse yon leadership ke anpil moun anndan sosyete a, e prèske de fason inanim, aplodi dans les 72 heures qui suivent l'assassinat tragique du président de la République. Mwen akonpanye des collègues ministres d'alors, nou pran yon ansanm de mezi pou nou te pèmèt ke sitiyasyon an rete kalm. Efektivman, si se pa t desizyon sa yo, si se pa t lidèchip sa a, peyi a t ap sonbre nan yon kawo konplè e total, nan yon ensètitid konplèt e total. Gras a lidèchip mwen, gras a yon lidèchip kolektif des autres collègues ministres, nou pran des mesures, pa egzanp, état de siège. Paske tou senpleman, des étrangers antre nan peyi a, yo al kay yon prezidan repiblik, yo asasine l. C'était une attaque pure et simple sou souverènte peyi a. Se te, nan yon dimansyon mwendre, yon déclaration de guerre. Ce qui effectivement avait justifié, n'est-ce pas, cette mesure. Nou fèmen pò yo, nou fèmen ayewopò yo pou okenn moun pa kite. E gras a mezi sa, nou arete anpil mèsenè. Nou arete anpil moun ki te enplike nan lanmò a, ki nan men lajistis jodi a. Nou te gade yon kominikasyon konstant avèk popilasyon gras a laprès ke m ap remèsye jodi a. Pafwa 2 fwa pa jou. Lapolis te san repo paske prèske 3 fwa pa jou nou òganize des CSPN. Paske m te vle konprann sa k pase a. E se gras a mezi sa yo, se gras a aksyon sa yo, se gras a aktivite sa yo ki fè ankèt la rive kote l ye jodi a. Menm si gen anpil moun k ap di, e mwen tande l, ke ankèt la bloke. Donk, mezi sa yo te pèmèt ke nou te bay de rezilta konkrè. Kòm nou konnen, e malerezman, de sektè oubyen de politisyen tradisyonèl de diferan pati politik pral fè yon kowalisyon kont mwen. E bizarman, yo pral fè yon kowalisyon kont mwen. Malerezman, bò kote ansyen zanmi prezidan repiblik la, e de lòt kan anfas yo, pou yo di, pa egzanp, nou pa pral nan eleksyon avèk Claude Joseph. Bon, m te konprann sa. Mwen te konprann sa paske, kòm anpil moun di, mwen pa nan ekosistèm nan. Maintenant, ce qui est important pou mwen menm, c'était ce combat pour la justice. Mwen sede plas la volontèman avec le Premier ministre Ariel, qui c'était effectivement la dernière volonté du président Jovenel Moïse. E m te reganye pòs mwen kòm minis afè etranjè. E de la, batay pou kesyon jistis la, angajman pou kesyon jistis la te kontinye. Mwen pral aktive toute la diplomatie haïtienne vers yon koperasyon entènasyonal pou nou jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Paske, tou senpleman, krim lan te gen yon dimansyon transnasyonal. E etan done ke krim lan gen yon dimansyon transnasyonal, se koperasyon entènasyonal ki ka pèmèt ke nou adrese sitiyasyon an. Se konsa, mwen adrese yon lèt a l'Organisation des Nations Unies pou li vin ede nan ankèt la. Bon, m pa konn sa k pral pase apre, men mwen menm mwen fè travay sa a. Answit, ou vin gen la position du secrétaire général de l'OEA, ki li menm bay garanti ke l ap pèmèt ke akonpanye Ayiti pou prezidan Jovenel Moïse. jwenn jistis. Ekoute, j'ai eu beaucoup d'affection pour le président Jovenel Moïse. Le temps passé à ses côtés m'a permis de comprendre le sens de son combat. Cependant, mon combat pour l'aboutissement de l'enquête sur son assassinat est une question de principe et de respect. Parce que personne n'a le droit de porter atteinte à la vie d'un homme ou une femme, voire un président de la République. E se prensip sa a ki gide angajman m pou m jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Mes actions, par exemple, l'arrestation de Palacios Palacios à la Jamaïque. Mwen deplase pou m rankontre avèk la ministre des Affaires étrangères de la Jamaïque. Nou echanje anpil dokiman pou le transfert de Palacios en Haïti pou li fè fas a la jistis. Mwen rankontre avèk la ministre des Affaires étrangères et également la vice-présidente de la Colombie sur cette même question. E jodi a, m ap di nou, pour la première fois que quand j'étais, et récemment alors, mwen obtenu de la vice-présidente de la Colombie ke yo p ap mande la Jamaïque pou yo transfere Palacios Palacios en Colombie. Maintenant, il revient à l'État haïtien d'assurer le suivi nécessaire pour le transfert de Palacios en Haïti. Kòm mwen menm mwen te angaje pou m te jwenn sa. C'est la même chose pour l'arrestation de Samir Handal et pour la famille, pour les gens, pour les amis de Samir Handal. Je ne connais pas le monsieur. Je ne connais pas monsieur Handal. Ankò, se yon kesyon de jistis. L'arrestation de Samir Handal en Turquie, se tou senpleman paske l gen yon mandat d'amener, li gen yon notis wouj de l'Interpol ke mwen te jwenn a tan de la DCPJ e m efektye les contacts nécessaires pou li te kapab arete en Turquie. Mentnan, nou menm, mwen menm patikilyèman, lè m te nan ministè la, mwen te fè tout demach nòmal yo pou nou te jwenn ekstradisyon Samir Handal. Nou gen yon echeyans pou nou jwenn ekstradisyon an e mwen swete ke gouvèneman an plas la ya kontinye e travay ke m t ap fè yo pou n arive jwenn Palacios e je suis désolé pou n arive jwenn Samir Handal an Ayiti pou sèlman li reponn a kesyon lajistis. Si l inosan, ebyen y ap lage l. Donk, sa se mon engagement pou an favè oubyen pou m pèmèt ke nasyon an li jwenn jistis. Alò, se yon kesyon de prensip e de lwayote. Lè yon prezidan te alèz, fè w konfyans konsa, li asasine nan kondisyon sa a, epi avèk dè presyon pou vin gade silans. Lavi p ap gen sans pou mwen si mwen ta deside gade silans sou lanmò prezidan repiblik la. E m p ap gade silans. M ap avanse e angajman m pou l jwenn jistis ap kontinye. Mentnan m vle pale de angajman m patikilyèman pa rapò a la Repiblik Dominikèn. Ekoute, kòm chansselye, j'ai nourri d'excellents rapports avec les partenaires d'Haïti, incluant la République dominicaine. Je n'ai jamais cherché ni souhaité un conflit avec la République dominicaine. Cependant, je n'ai simplement pas aimé la façon dont les dirigeants de ce pays se servaient de la question haïtienne pour avancer leur propre agenda. Je n'ai pas aimé la mauvaise publicité qu'ils faisaient d'Haïti. Je n'ai pas aimé le mépris qu'ils affichaient à l'égard d'Haïti et les Haïtiens. Je n'ai pas aimé que des voisins dont l'intention ne sont pas toujours les meilleures s'érigeaient en porte-parole de la première République noire du monde. En tant que chancelier, il fallait mettre les choses au clair. Parce que pour moi, l'honneur d'Haïti passe avant tout. Je le referais si j'avais à le faire. E se nan menm kad konba sa a ke j'ai écrit au Premier ministre pou m sijere l pou l kontinye avec les travaux sur la rivière Massacre. Écoutez Genyen de enjonksyon de la République dominicaine pou nou kanpe travay sa a, à plusieurs reprises. Moi, quand j'étais chancelier et le président de la République, son Excellence Moïse, était au pouvoir, m te di travay la p ap kanpe. Paske tou senpleman, la rivière Massacre est une ressource en eau partagée dont l'utilisation est régie par le traité d'amitié, de paix perpétuelle et d'arbitrage signé le 20 février 1929. Ce traité vle que l'utilisation de cette ressource en eau partagée soit juste et équitable. La République dominicaine fè 11 priz sou rivyè la, nou menm se premyè priz ke n ap fè sou rivyè la. E priz sa a ki se yon kanal dirigasyon, l ap pèmèt ke nou irige 3000 ekta de tè nan ba plèn de Maribou ke Maribaroux ke peyizan yo akeyi avèk anpil anthousiasme paske l ap pèmèt ke yo redwi depandans yo pa rapò a la République dominicaine nan sa ki gen pou wè avèk pwodiksyon agrikòl. L ap pèmèt ke yo ogmante pwodiksyon agrikòl yo nan zòn nan. Pretèks la, se ke iltranasyonalis dominiken yo di ke c'est une rivière exclusivement dominicaine. C'est faux. Si se vrè ke rivyè Masak la, li pran nesans li an Repiblik Dominikèn, men fò nou di l grand afliyan yo, se de rivyè e Ayiti ki, m te kapab di, ki bay anpil jarèt, si w vle mo sa a konsa, avèk rivyè la. Donk se yon rivyè ki, m te kapab di, sèpante la Repiblik Dominikèn e Ayiti. Li antre, l soti. Travay ke n ap fè a, l ap fèt sou pati ayisyèn nan. Li p ap fèt sou pati dominikèn nan. E lòt malantandi ki alimante pa les ultranationalistes dominicains vle fè kwè ke itilizasyon kanal sa a l ap redwi konsiderableman le débit de la rivière oubyen l'accès aux eaux de la rivière. E sa se archi faux. Paske travay pa nou an n ap fè sou rivyè la, li nesesite tou senpleman 1,3 mèt kib dlo pa segond ki ekivo a 20,33 pousan de debi mwayen anyèl rivyè la. E menm si nou ta rive a 3 mèt kib dlo pa segond, ki t ap ekivo a 40,65 pousan de debi mwayen flèv la, li t ap ankò enferyè a sa Repiblik Dominikèn pran sou rivyè la. Fòk m ajoute ke 70 pousan tè agrikòl an Repiblik Dominikèn ki awoze pa rivyè la, yo an amon kanal la. Tou sesi pou m di nou ke eksplikasyon ke y ap bay yo pou yo fè enjonksyon Ayiti pou kanpe rivyè la, se fo. Donk, le gouvernement haïtien n'a pas à suspendre oubyen kanpe yon travay sou teritwa l, sou enjonksyon d'un pays voisin. Donc, c'était ma position sur la question. Et jèn, e les moins jeunes k ap koute m la jodi a, sa ke m ka di nou, lè n ap sèvi Leta, ayez toujours le courage de vos convictions. Ne cédez pas aux pressions, aux petits avantages, aux petits privilèges. Sachez qu'il faut mettre Haïti avant tout et l'honneur du pays passe avant tout. Mwen swete an kèlke mo mwen eksplike sans angajman m yo. Ekoute, moi comme ministre des Affaires étrangères, ancien ministre des Affaires étrangères, je dois vous dire que je pars avec le cœur léger et le sentiment du devoir accompli. Aujourd'hui, j'ai retrouvé ma liberté de pensée et d'action pour pouvoir réfléchir sur Haïti et dire clairement ce que je souhaite pour mon pays. N'étant plus lié par un quelconque solidarité gouvernementale ou un devoir de réserve, je m'engage à contribuer avec vous, chers amis, frères et sœurs haïtiens, haïtiennes, à l'émergence d'une Haïti à la hauteur de son histoire. Je vais me battre à vos côtés pour sortir Haïti de ce marasme. Cependant, je ne vais pas me contenter de critiquer à la mode de l'opposition traditionnelle haïtienne, mais je vais également proposer des propositions, je vais également travailler, n'est-ce pas, sur des propositions claires aux problèmes de l'heure et les moyens de les résoudre. Jodi a, genyen yon vid. Gen yon vid paske anpil pati ki te nan opozisyon oubyen pi fò rejwenn le pouvoir. Donk gon vid paske la demokrasi, du moins un élément essentiel de la démocratie c'est l'opposition. Et c'est pourquoi je m'engage avec vous à combler ce vide. Pas pour faire échec à un pouvoir ou à un gouvernement, mais pour aider le pays, pour aider les jeunes, pour sortir le pays de cette impasse ke l twouve l depi byen lontan. M konnen l pa fasil. Men sa nou tout konnen, pandan 20 mwa nou pase ansanm, n ap gade m k ap fonksyone, nou konnen Ti Claude pa pè chay. An nou travay ansanm pou n fè yo respekte Ayiti. An nou travay ansanm pou n jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse, paske se senbòl peyi a ke yo asasine. An nou travay ansanm, paske mwen kwè ke nou ka refè.